Bonswa cheri. Sa gen la bebe? Anfòm wi, e ou menm bebe? A ou konnen, trankil. Kòman jounen w te ye? Toujou byen. Tout bagay anfòm pou ou? Sèlman prezans ou ki pat la sèlman ki te fè m pat tèlman santi m la. Ah, mwen anfas ou kounye a bebe. Mwen te kwè. W ap byen? Byen, byen, trè byen. Apre sa, sa gen de nouvo, m wè de jou an jou w ap vin pi cute. Ah, ou konnen. Ou sou kè m. M sou kè w. Apre sa, m gen yon bèl sipriz pou ou. Sipriz? Wi cheri. Oh! Wouch! M pa ka tann non, banm lage l, lage l nan kòt mwen non. Oh, sa gen w prese konsa? E mwen k ap di w. Oblije prese ou konnen. Ah. Konn sa m pral di w la bebe? Wi, sa k pase? M pa wè règ mwen. Ou wè règ ou. Men konsa mwen lè m te lekòl tou, se konsa mizè sa yo te konn ap fè m pase lekòl la wi. M te konn vòlè règ mwen, ata valiz, valiz mwen leve yo konn leve m nèt, ata inifòm mwen yo konn dèbòte. E pa sa non m di w bebe. M pa wè règ mwen, règ mwen. Oh. M konnen m di w deja, yo te konn fè m pase mizè sa yo tou. Kounye a nan sitiyasyon sa w ye la tou. Mwen pa wè san m. Ou pa wè san? Non. Kman ou pa wè san? Ou te mete yon 100 dola anba tèt zorèy w la, yo te pran l? Ou pa konn sa m di w la cheri, m pa wè règ mwen, règ mwen! Oh shit! Run.